Hi guys, videyo ke m pote pou nou jodi an, se yon tretman lwil ki trè trè bon pou moun ki gen cheve yo k ap kase san rezon. Dèfwa gen moun ki annik pase men nan cheve yo, ebyen tout cheve yo rache. Tretman sa li trè efikas, se yon tretman ke mwen itilize deja, mwen twouve ke li bon pou ke m pataje l ansanm avèk nou. Paske m gen moun k ap poze m kesyon, ki tretman ke yo ka fè pou bò tèt yo k ap manje? Ebyen, tretman sa, se yon tretman ki trè efikas, 100% natirèl. Pou nou fè lwil tretman sa, nou wè la tout bagay ke mwen genyen yo, ok? So, premye bagay ke m genyen, se lwil kokoye. Lwil kokoye an, li trè bon, li se yon antibakterya ki vrèman bon pou kapab ede ou menm ki genyen kap nan po tèt ou, ou menm ki vrèman gen tèt ou k ap plede grate ou toutan, li vrèman bon pou w itilize lwil kokoye. Anplis, lwil kokoye an, li la tou, li vrèman bon pou kapab ede ou menm k ap pèdi cheve w souvan, pou l kapab ede cheve w sispann kase. Dezyèm bagay ke nou bezwen ki se lwil doliv. Lwil doliv sa se lwil ekstra vyèj, li trè bon pou kapab ede nou, li gen anpil anpil benefis ki bon pou cheve nou ensi ke pou po tèt nou. Ou menm ki genyen po tèt ou k ap grate w, k ap fè kap, lwil doliv lan, li se yon bon bon lwil pou sa tou, ok? Sa pral depan de kalite po ke w genyen, paske gen moun ki alèji ansanm avèk lwil doliv lan, lè ke yo itilize l, li konn ba yo kap plis nan po tèt yo. So se sa ke gen moun ki di. But sa pral depan de kalite po w, tankou mwen menm, lè m mete lwil doliv, li pa fè m anyen ki mal, ok? So lòt bagay ke nou bezwen ankò, n ap gade la, nou wè grenn fig sa. Nou ka poze tèt nou kesyon, poukisa grenn fig lan? Èske tèt pitit sa bon? Kote l prale a grenn fig sa pou tretman lwil la? Ebyen, m swete nou rete gade pou nou kapab wè egzakteman kijan ke n ap itilize po fig pou nou kapab fè lwil natirèl sa ke nou bezwen pou nou fè pou nou kapab grandi cheve nou. Nou konnen bannann se yon bagay ki genyen anpil anpil benefis pou kò nou, non sèlman pou kò nou, men pou cheve nou. Li vrèman bon pa rapò a sibstans, vitamin ki gen ladan l pou kapab ede cheve w grandi. Ou menm ki genyen cheve w k ap fè chit, banana li vrèman bon pou kapab ede cheve w sispann kase epi pou yo grandi. So, lòt bagay ke nou bezwen se jenjanm. Oh my God! Jenjanm lan se yon antioksidan, antibakterya, li genyen anpil anpil benefis pou kò nou ensi ke pou cheve nou tou. Li se yon anti-enflamatwa. Ou menm ki genyen cheve w k ap kase toutan, ou menm ki genyen bò tèt ou ke nou rele bò tèt kale, ebyen, jenjanm lan se yon bon bon bagay natirèl ki kapab ede w pou cheve w kapab retounen grandi, oubyen si cheve w pa t janm grandi, k ap ede cheve w pou l pouse. Epi apre sa, lòt bagay ke nou genyen se lay. Lay lan se yon antioksidan, antibakterya, li trè trè bon pou kapab ede w pou stimile pous nan po tèt nou. Li vrèman bon pou kapab ede cheve w grandi. Si toutfwa ou menm ou genyen pwoblèm nan bò tèt ou k ap plede kale toutan, ebyen cheve pa janm ka pouse, lay lan se yon bon bagay ki vrèman kapab ede w pou w grandi cheve w tou. E lòt meyè e bon bon bagay ankò ke nou genyen pou kapab ede w grandi cheve w se zonyon. Gen anpil moun ki di zonyon an santi fò, yo pa ka pran sant zonyon an. Ebyen m ap di w nan lavi, tout sa ki vrèman move, ou santi ki move pou ou, ou wè ke w pa ka manje l, ou pa ka bwè l, ebyen se bagay sa yo ki bon pou ou, ok? Tout bagay ou wè ki santi bon, ki fre, ki vrèman ba w anvi pou toujou genyen yo, pou mete yo sou ou, bagay sa yo pli souvan, yo pa bon pou sante nou. Ebyen, jan ke n ap gade an, zonyon an se yon bagay ki trè trè bon, non sèlman pou kò nou, men li trè bon tou pou ou menm ki genyen tèt ou kote ke cheve pa janm ka pouse ladan l, ebyen zonyon an se youn nan bagay ke m fè eksperyans avèk li ki trè trè bon, ki kapab ede w pou w pouse cheve w, pou w kapab grandi bò tèt kale. Ou menm ki poko fè eksperyans a zonyon, m swete ke ou eseye l kote ke ou kapab temwanye pou fè konnen ke zonyon an se yon bon bon bagay li ye pou w kapab grandi cheve w. A lèd de sibstans ki ladann nan, li trè trè bon pou kapab ede nou grandi cheve nou pli long toujou. So, an nou antre nan videyo a kounye la pou nou kapab wè egzakteman kòman ke nou kapab fè tretman sa. Premye bagay ke n ap pran pou nou kapab fè tretman sa avan se fig, ok? So, jan ke n ap gade an la, n ap pran fig lan, n ap kale l, ok? N ap kale l, n ap retire egzakteman bannann nan anndan l, po fig lan, ok? So, nou pran po fig nou kounye an la, sa ke n ap fè, n ap pran po fig lan, n ap rache l an peti mòso, jan ke nou wè m ap fè a, ok? Sa m ap fè kounye an la, m ap mete li nan veso sa. Zonyon an, jan ke n ap gade an kounye an la, m ap rache zonyon an paske nou pa bezwen pou li gwo jan ke l ye a, ok? So, n ap rache l an peti mòso, jan ke n ap gade a. So guys, jan ke n ap gade an la, se konsa ke mwen rache jenjanm yo yon fason pou yo kapab pa kraze blender a ban mwen, paske se blende m pral blende yo, ok? Kounye an la, m pral kòmanse mete tout engredyan yo nan blender m, ok? So, jan ke n ap gade an, m mete po fig lan. Dezyèm bagay ke m pral mete se jenjanm lan, ok? So, sa m ap fè, m ap mete jenjanm lan. M mete po fig lan avan, paske po fig lan yon jan sòf pou l kapab kraze avan, ok? Paske nou konnen jenjanm lan li vrèman di, so nou bezwen yon bagay sòf avan pou nou kapab kraze l. So, sa ke m pral fè, m p ap mete tout engredyan yo ansanm yon sèl kou, so m pral kòmanse blende po fig lan avèk jenjanm lan avan, ok? Kounye an la, m pral mete zonyon an ladan l, ok? So, n ap mete zonyon an, epi nou pral ajoute lay la ladan l tou. Men nou p ap kraze yo nèt, ok? Paske nou pral mete yo nan dife, nou p ap bezwen pou yo kraze twòp. Kounye an la, sa se lay yo ke m genyen la. Mete lay yo ladan. Nou pral kontinye pou nou kapab blende. So guys, jan ke n ap gade an la, se konsa ke mwen blende tout bagay nou te wè ansanm yo, ok? So, mwen blende yo paske se konsa ke mwen bezwen yo pou yo kraze ansanm pou m ka jwenn tout benefis ki nan engredyan yo. So guys, kounye an la, n ap antre nan aksyon, ok? So, nou wè mwen genyen veso mwen sou dife an, dife an li vrèman limen anba. So, mwen genyen yon kòp lwil doliv, ke m ap pran yon kòp lwil kokoye, ok? So, nou bezwen yon kòp lwil kokoye an. Nou konnen jan l ye an, li pa tèlman fin fonn, so mwen pran yon kòp. Mwen menm, mwen fè li avèk de lwil melanje sa yo. Ou menm, si ou vle, ou ka fè l avèk lwil doliv lan sèlman, oubyen ou ka fè l avèk lwil kokoye an sèlman. Oubyen si ou vle tou, ou ka melanje tou lè de ansanm. Apre sa, kounye an la, sa m ap fè, guys, tout bagay sa yo ke m te melanje ansanm mwen blende an, m pral mete yo nan lwil la, ok? So, pou lwil lan avèk engredyan sa yo, nou p ap mete dife an vrèman wo, nou p ap kite dife an kòmsi pou l gen yon gwo, gwo chalè anba l pou bagay yo vrèman bouyi, ok? So, n ap kite bagay yo repoze ladan l douseman pou ke yo kapab kuit san ke yo pa vrèman bouyi. So, jan ke n ap gade an la, dife an vrèman ba anba l. M ap kite dife an vrèman dou, dou, dou anba l, paske m pa bezwen pou yo vrèman bouyi, pou yo kuit twòp, ok? Y ap kuit, but li p ap avèk yon dife ki vrèman wo. So guys, jan ke nou wè an, m ap kite l konsa, m ap toufe l avèk yon kouvèti, epi m ap kite l pou apeprè 15 a 20 minit, epi apre sa, n ap tounen. M ap kite l konsa pou 15 a 20 minit lan, li p ap bouyi ditou, ditou. Sèlman nou ka vin wè ti bobo anlè li k ap pede monte, but li p ap bouyi. M pa bezwen pou l bouyi, l ap rete konsa pou 15 a 20 minit lan, epi n ap retounen. So guys, jan ke n ap gade an la, se konsa. Ok, tout bagay yo rete nan lwil lan, jan ke n ap gade an, yo bouyi sanse a peti fe, ok? Jan ke n ap gade an la, yo pa vrèman bouyi monte. Jan ke n ap gade an la, se konsa ke tretman li menm li ye. Kote ke m kite l li repoze pou 15 minit lan. Ebyen, kounye an la, m ap etenn dife an anba l apre sa pou ke m kapab koule l, pou ke nou kapab wè egzakteman rezilta final lan. Jan ke n ap gade an, li yon ti jan frèt kounye an, li pa tèlman cho. Sa m ap fè kounye an la, m ap koule l nan paswa jan ke n ap gade. So, m ap kite l repoze pou 30 minit pou ke tout lwil ki nan engredyan sa yo kapab desann koule, ok? So, apre sa, gen yon dènye lwil ke m pral itilize pou m mete ladan l, ki se yon lwil esansyèl ki vrèman la pou kapab ede l pou l genyen yon bon sant. So guys, kòm mwen te di nou, mwen kite engredyan rete nan paswa pou 30 minit afen ke lwil lan te kapab vrèman sòti ladan l. Ebyen, jan ke n ap gade an la, se kòmsi m te pire l nan yon twal fen, ok? Sa li pa genyen lwil ladan l ditou, ditou ki rete. Sa ke m ap fè avè lwil sa kounye an la, mwen bezwen yon jar pou ke mwen konsève lwil lan. So, pou m vide l nan jar, mwen bezwen yon antenwa, kote ke nou pral vide lwil lan kounye an, ok? Nou asire ke nou vide l san ke kras ki anba yo, yo pa vrèman vide nan po a tou, ok? Pou nou kapab konsève lwil sa, pou l kapab rete santi bon, san ke nou pa vrèman pran sant jenjanm lan avè sant zonyon an, epi lay lan ladan l. Sa ke m ap fè, m pral mete lwil esansyèl sa ladan l, ki se lwil wozmari an. Li se yon lwil ki trè trè santi bon, li vrèman bon pou kapab stimile pous nan cheve nou. Li vrèman bon tou pou kapab bay lwil sa yon bon sant, pou l pa vrèman santi fò lè ke nou mete l nan tèt nou, ok? So, sa ke m ap fè, kòm nou wè se yon bon kantite lwil ke l ye, m ap mete 20 a 25 gout lwil esansyèl wozmari sa ladan l, ok? Ok? So, kounye an la nou wè mwen mete lwil wozmari an ladan l. Tretman sa, kijan ke w kapab itilize l pou kapab grandi cheve w byen rapid? Ou kapab itilize l kòm yon pripou nan cheve w. Si pa egzanp ou pral dòmi, avan ke w dòmi ou konnen w ap lave cheve w demen, ou mete li nan rasin po tèt ou, ou masaye l byen masaye. Ou ka mete yon sachè ladan l epi ou toufe l avèk yon bone ke ou abitye dòmi oubyen ou ka dòmi ansanm avèk li, ok? So, nan demen maten ou leve, ou lave cheve w konplètman avèk chanpou epi rens avèk lòt tretman ke ou abitye itilize. Li vrèman bon pou kapab ede w stimile pous nan cheve w pou yo kapab grandi. Epi li bon pou kapab ede w grandi bò tèt kale. Jan ke nou ka itilize tretman sa tou, ou gen dwa pran l si w ap lave cheve w nan menm jou ou leve an, ou kapab pase l nan tras cheve w, ou kapab pase l nan tout cheve w nèt, epi ou toufe l pou 30 a 45 minit, apre sa ou lave cheve w konplètman. Tretman sa, se pa yon tretman kote ke w kapab penyen ansanm avèk li pou w fè tout yon semèn avèk li nan po tèt ou, paske li kapab rann po tèt ou irite. Rezon se paske nou genyen lay la ladan l, epi nou genyen zonyon an, plis nou genyen jenjanm lan. Bagay sa yo, se yon seri de bagay ki vrèman cho ke yo ye. Lè nou mete yo tout yon semèn nan tèt ou, w ap swe nan po tèt ou, ebyen li ka irite po tèt ou. Sèl fason ke pou nou itilize l, se mete l nan tèt ou, l kapab dire 30 a 45 minit oubyen 2 zèdtan nenpòt lè an tou, men asire ke ou lave l, ou pa fè 24 èdtan avè l nan tèt ou. So guys, mwen di nou mèsi dèske nou t ap gade videyo sa ansanm avèk mwen. Pa bliye pataje li avèk yon zanmi, yon fanmi. N ap wè ankò yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Bye guys!